said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Non, kontinye. Ou fè soumoun. E ou menm, manman bouzen, ti fè m konprann ou non. Ou menm, èske sa w fè pou vi w? Konsa w te di kolo jwenn E fout kò w deyò, papa. Konsa w te jwenn. M ap pale a madanm mwen, misye vini. Kiyès ki madanm ou? Ou menm ou pa fout konnen fanm mwen ye? Kòman fanm ou? Gade grimas mesye. Cheri, yo fèmen djòl ou tande lè m ap pale a madanm mwen, pa fre djòl ou tande. M ap pale a madanm mwen la. E ou menm chak swa, e sa w fè pou vi w menm? Cheri, eskize m bagay sa. Gade yon gradòt mesye, ti manman bouzen sa. Avè m jwenn yon kote l ap tann yon gason kounya ou gentan jwenn yon lòt ankò? Manman bouzon di, èske ou rekonèt ti dam nan? E a madanm mwen ap pale, m gen dwa di sa l vle men ou rekonèt li? Wi m rekonèt, ou pa jwenn nou di ap pale? Ey kote w jwenn potè sa? On moun tèt cho l ye, pa okipe l, kounya m t ap bezwen pran, gade m byen pou wè, ou wè e sa m t ap pran mwen menm. Ey kote w jwenn potè sa w ap pale avè l la? Ou di moun tèt cho menm jwenn l ap pale, li vini jwenn mwen anbrase ansanm avè w. E kwè avan yè m kwaze avèk ti ranyon nan lari an, kounya la menm l ap mande m nimewo telefòn, m pa menm ba l nimewo telefòn mwen. Mwen menm kot sa m ta pral kanpe a la? Men jan w chèch anpil ou menm. Se vye fanm sanwont anpil. M kite w lakay la pou fè manje ban mwen epi w vini wap pale yon lòt nèg pase w lakay ban mwen vèminake. Bon kote moun pran la nan sendomeng mezanmi. Bon men ki sam pran la. Pase w lakay. Pase w lakay. Bon kote m konnen. Kalme w papa. Yo a madanm mwen men. Vin pale avè m. Yo madanm mwen men. M konprann ou ka an kòlè se vre. Ou ka an kòlè ou fin jwenn li kanpe ap pale yon lòt moun li pap fè w byen. Men w mèt ale m ap voye l ba ou. Ou mèt kwè m. Yo depi maten men m pa manzè fè manje men. Ou mèt ale m ap voye l ba ou. Bon nan kisa moun pran la? Bon cheri kisa sa ye la ankò? M pa konn jenòm nan non. Men jodi a e pou mwen l pa ye oubyen pou nou l pa ye? Bon m pa konprann nan kisa m pran la menm, m pa konprann jounen an menm, jodi a m pa konprann jounen sa menm, jounen an mal fèt pou mwen. Bon Bondye kisa m fè m ap peye? Bon ok kòm ou di ou pa rekonèt li dakò ou mèt ale men mwen m pa fin kwè nan sa ou di m nan non paske jan m wè misye hat sou ou la li gen dwa sou ou la se tankou yon moun w ap viv avè nan kay. Kòm mwen m pa konnen ou mèt ale cheri a yon lòt fwa. Ebyen n ap pale. Dakò. Dakò. Pase m mòs mwen. Ah, e nèg serye w ye vre. Ah, ou konnen. Ay kounya m annik rele w pou vin la ou gentan la. Ah, yon bagay konsa. Ou konn depi se bòs ki rele m m pa ka pa ateri. Depi se tonèt rele m. Men fon ti kòmanse mare pantalon nou frè m. Oh, sa k ap pase? Sa k ap pase la? Ou konnen, ou konnen, ou konn bagay yo. Eh, ban m di w. Eh, sa k ap fèt menm? M konnen ou se pitit yon grandon sou katye a e lè m ap swiv konpòtman w, ou se yon timoun ki trè swa. A vle di, m bezwen konnen plis de ou menm. A vle di, kisa w jere menm ki, konbyen chòdi w genyen nan moman an la? Ou konnen, nan moman an la, bon, m mèt di w m a vid. Bon, ou konnen. Moman an pa yon moman ki tèlman fin bon deyò, ou konn kòman bagay yo ye. M ap chache yon bon grenn. Sa m renmen, ay timoun ki respekte tèt yo, pa nan rive tout kote. Ou konnen pou jan w ye, gon moun m ap pral lage nan de pla mwen. Oh! Sa m ap chache, sa m ap chache wi bòs mwen. Paske ou deja konnen nan zòn nan, sitwayen nan zòn nan, depi ou di m w ap chache yon bon moun mwen, m pa ka pa kontan. Sa e pa menm chache ankò. Sa se pitit fi m. E kòm se pitit fi m sa te ye. Ou konprann? A yon ti kouzin madanm mwen ki vin nan zòn nan la. Men timoun kò bon menm jan avè w wi, e pa tankou moun ki pral vini vin manje sa w genyen tankou si w al nan yon. Di, e pa tankou ti gratè, ti grapyay non m pral ba ou a. M gentan konnen fanm ou se grandon, a di se moun ti kò bon. Ou konprann? E moun ti kò bon, m pral lage nan men w la. Men se ti fanmi m li ye, pran swen l. Èske w konprann? Ou mèt pale. Ou deja konnen nan zòn nan depi sitwayen ki lage yon moun nan men m, bon, m pa ka pa pran swen li, m pa ka pa jere li byen. Paske ou deja konnen vi a kòman vi a ye, tout moun ap chache se vre, men m pa ka al pran moun ki pi ba pase m. Kòm ou deja di. Sa vle di, jan w wè m ap di w la. Kote l ap tounen yon gason kounya ou gentan jwenn yon lòt ankò? Manman bouzon di, èske ou rekonèt ti dam nan? E a madanm w ap pale, m gen dwa di sa l vle men ou rekonèt li? Wi m rekonèt li. Wè li, sa vle di wè jan w wè m ap di w la, se pa moun tankou ti bagay, se moun ti kò w bon, menm jan avèk fanmi w yo, èske w konprann? Sa vle di se pa moun lè w al nan yon ti restoran avè l, k ap pral fè w peye dlo, peye napkin, ou konprann? Tèt chaje, moun sa yo, nou pa chache moun sa yo. A se moun ti kò bon, si w ap woule nan yon tèt machin li ka wè sa yon ti jan twò ba, li ranje l pou ou, konprann? Li ba w yon lòt ki pi bon. Menm jan ou menm tou ou ka fè l pou li, m konn sa. Prensip mwen, m p ap ba w manti, kè m gentan tèlman cho la m pa ka tann ankò non. Sa vle di, poze w, m ap pote tout bagay yo nan men w. Demen si Dye vle, nan lè sa, m ap tann ou menm kote a. M ap tann repons ou. Konprann? Si toutfwa ta gen yon chanjman nan lye a, m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm, tout bagay sou kontwòl. Depi se ou menm ki di m w ap ban m moun la, m mèt kè poze, tout bagay sou kontwòl. Alèz wi, mwen kòmanse rele papa w di prepare maryaj paske e pa e moun maryaj. Ou konprann? Ou fin pale bòs mwen, enben non, m dekwaze. Enben. Yon pwochèn fwa ankò. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Epi m gon ti langaj tankou bagay, ou konnen se timoun swa. Non, ou deja konnen depi m pral rive devan. A di, ban m plis bagay, avèk, w ap lage pye w, w ap fè sesi, w ap bagay. M ap ranje tout bagay. Byen avèk bòs mwen. Ok, ok, ok. Mesye o, bon timoun wi. Bon timoun ti kò bon, wè li. Ay di la mwen menm tou, m ap jwenn kote pou m souse yon zo. Men lè l al pran yon ti yon moun ki pa sou anyen menm nan, tout sa l fè pral, tout sa l genyen pral envesti nan bouda ti Sandji, ti santi pise klere nan zòn nan la, mwen menm m p ap jwenn anyen. Ah la, de gwo sous kontre, epi ti pwason ap naje. Mwen k pwason. Bon shit, banm rele demwazèl la pou mwen jere sa pou mwen. Alo? M bezwen w fò ta rive mete m devan lakay la kounye a la. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same. Sa k gen la bòs la? Non de rele, sa k gen? Pou sa k fè m rele w la kounya la, paske gon yon misyon m bezwen pou w jere m. Gon sitwayen nan zòn nan ki fè m jwenn avèk yon demwazèl, men demwazèl la gen ti aktivite nan men l anpil. Men gon grenn bagay, sa vle di ti demwazèl la gon ti jennonm k ap bay pwoblèm. M al pale avè l, li mal resevwa m. Sa vle di, m ap montre w foto ti patnè a, mwen pral chache yon jan pou m konvenk ti patnè a avèk ti dam nan. M ap montre w foto. Men pou ki rezon menm ou pral fè, w ap voye m pou misyon sa? Men, che, ti dam nan gen mwayen nan men l. N ap konvenk misye pou nou ka gen, pou nou ka jwenn pwojè tout ti dam nan genyen. Men foto misye. Men gon grenn bagay ou pral jere, ou pral fè ti dam nan santi ke ou avèk misye. Ebyen dakò bòs la, m ap jere tout bagay dakò. Yeah, cheri. Men sèlman m pa vle w al damou non sèlman. Cheri pa fè sa cheri, bon ou konnen out madanm, out madanm di m nan cheri, fanm di m nan cheri. Ebyen ok, m ale. Dakò baby. Dakò. Shit. Mwen menm nan ti madanm mwen sa, nenpòt wòl la l ka jwe l menn. Se twò real menn. M ap pran sou misye kanmenm. Ok cheri mwen konprann mwen wè ti patnè a avanti a ki te kwaze avè nou an ke pa yon moun ou rekonèt se jis yon moun ou ka konn wè sou chimen men pa yon moun ou bay enpòtans pou sa m padone w pou sa. Bon, pou kòmanse m ap di w mèsi pou fason ke ou konprann mwen e ou ekilibre bagay yo tou. Paske eleman an se pa yon moun mwen rekonèt vrèman. Se yon fwa m te kwaze l sou wout mwen, li te mande m nimewo m. M pa t ba li l paske l pa nan sans mwen, m wè se pa yon moun tou m ka nan pale ansanm avè l paske m wè se yon moun lari. Paske mwen m pa pran pa a nenpòt moun. Ah ok, m konprann sa, men sèlman sa m ta di w, m ta swete w sa pa repwodui yon lòt fwa. Paske m jalou anpil pou moun ke m renmen. Bon, ou pa bezwen fè atansyon avèk ti nèg sa, sa p ap repwodui ankò. Paske e pa yon moun ki gen valè pou mwen. Ok, ok cheri, m konprann tout sa w di m yo. Ah bon. Sa m wè la? Kisa l ye la? Fè m konprann sa m wè la. M pa konn de kisa w ap pale a di m. Ou pa konn de kisa w pale, w p janm konn de kisa m ap pale a. Sa vle di ou mete m kanpe devan la, ou di m ou deplase w ap vini, ou deplase epi avèk ti sanzave sa w vin pale la. Mete w kanpe devan mwen menm. Ey, demwazèl, konprann ou. M p ap pale avè w demwazèl. Ok, anba djòl m p ap pale avè w. Ok, m ap pale a ti vagabon. Cheri kisa? Cheri de what? Ou konn kòman m rele? M pa rekonèt ou Sondji. Non ou pa rekonèt mwen. M pa rekonèt ou. Ou pa retire men nan kòlèt mwen. Retire nan kòlèt ou kisa w ap bat mwen kòm m pa rekonèt ou a. Si m ap bat ou. Ou ap bat mwen. Retire men nan kòlèt mwen. Fè m retire men nan kòlèt ou. Èske ou konn ou sanwont ou fin rive ou vin manje bout nan manmay e kounya ou vin kòmanse avèk ti zèl vèt sa. Ki kote m rekonèt? Ou pa wont? Ki kote m rekonèt mwen? Genlè ou pa rekonèt mwen Sondji. Ou twonpe. Lavi m si m twonpe.